Mezanmi, mezanmi, m poko janm sezi konsa. Ou wè sa w al tande a la, se yon kidnapè ki rele fanmi yon moun yo kidnape. M p ap pale anpil, ou pral tande pou kò w. Mwen m sezi, m sezi. Videyo sa, simaye l tout kote. Fanm sa kite aksyonè dèyè. Vin tande pou kò w. Pandan yo kidnape dam nan, pandan yo kidnape dam nan, e touye yo ta pral touye dam nan. Dam nan di nou pa bezwen touye l, ok, li gen fanmi, rele fanmi l pou li. Ok, nou menm nou chwazi rele w kòm fanmi l. Ou menm si w renmen, si w renmen lavi, ou pral tande tout sa m pral di w la pou dam nan pa pèdi lavi l. Monchè, enhen, ou mèt pale. Yo mande manzè 350 mil dola. Manzè mande 350 mil dola. Li di konsa e malere malerèz li ye. Men li di e nan fanmi malerèz li sòti. Mwen menm mwen chwazi rele w mwen pou m kapab tande w. Pou m kapab tande w. Si w renmen lavi fanmi w la m ap konnen. Si w pa renmen lavi fanmi w la m ap konnen. Si w renmen lavi fanmi w la m ap konnen. Sa fè mwen menm mwen chwazi rele w la. E vre, ou fin pale? Kòman fanmi an rele w di m? Kòman? Kòman w di fanmi an rele? Kòman m di fanmi an rele? Ban m di w yon bagay, èske lekòl mwen ye avè w la? Bon m te. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Afè bagay w ap eksplike m sou te lekòl, si m te bezwen lekòl, e pa nan men w m t ap vin pran leson. Gade, ou wè te mèt se manman m ki te nan men w mèt tiye l si se pou mwen. Kote m pral jwenn 350 mil la? Bon m pa ka manje m pral bay 350 manman. Oh! Gade, si se manman m ki nan men w fè m tande vwa l boul kolangyèt manman l a tout moun ki kidnape l la. Ou pa wè nou tout mouri deja, frè? Nou tout mouri deja. Pou m a de fèy koko m kenbe nan men m, menm pwèl m pa genyen kounye a m pa jwenn 350 mil dola pou m bay. Bon mwen menm m mouri deja, yo te do touye m deja, kounye a m pral bay kòb pou moun. Nou mèt tiye, jete kò a. Woy cheri tande m, li mèt te manman m ki mete m sou tè a la ou mèt tiye l na fè antèman. Si nou vle bay li, nou pa vle. Nou pa vle bay li, nou mèt jete kò a boul nan gyèt manman nou a tout mò a. Ou di m konsa tout moun nan moun rache l, eske zozo krache l? Sa krache l konsa? Ou pa tande sa m di w? De fèy koko menm pwèl li pa gen ladan l. Alevwa pou m ta jwenn 3, bon m pa gen 350 dola, m a gen 350 mil dola. Kote m pral jwenn li nan de fèy krèk mwen? Ah ah! Men eske ah eske. Cheri banm di w li mèt e manman m ki nan men w mèt touye l. Bon mwen m gen 2 pitit mwen menm menm lè se yo ta kidnape w mèt touye yo paske mwen m a 2 fèy krèk mwen kenbe nan menm. Sa w ap fè a e li m ta anvi fè tou. M pa jwenn pozisyon pou m antre. Ou wè pandan w ap pale a la jwenn pou m ta jwenn ou pou ta pale. Enben antre vin jwenn mwen, vin jwenn mwen, vin jwenn mwen. Enben ou gen nimewo m wi men nimewo w nan menm wi ou gen nimewo m ou mèt rele m w ap rankontre avè m vin chache m kote w vle a. Alon kaka. Bon di dimanch nwit a m fout tou.